Nan mond lan, selon ONUSIDA, gen plis pase 38 milyon moun an 2019 ki t ap viv avèk jèm VIH la nan san yo. Pami yo, se 26 milyon sèlman ki gen aksè ak tretman. Pa bò lakay nou an Ayiti, selon Ministè Sante Piblik, se 160 mil moun ki t ap viv ak jèm VIH la nan san yo an 2019. Pami yo, se 119 700 moun sèlman ki gen aksè ak tretman. La, nou fè priz an chaj pasyan ki enfekte avèk VIH epi moun ki vle pran PrEP, e fanm ansent tou, nou fè planin. PrEP se yon metòd prevansyon yo ajoute dènyèman pou ranfòse lòt sa ki te la deja yo. PrEP lan se yon pwofilaksi, sa vle di se yon prevansyon pou anpeche moun atrape viris ki bay maladi sida. Nan kad PrEP, nou bay moun yo medikaman pou menm si y ap fè bagay avèk yon moun enfekte, pou li diminye risk pou yo pran VIH sida jiska 90 pousan. Lè yon moun pran PrEP, li pran l chak jou, e se pa menm kote moun nan pran PrEP la, l kòmanse fè efè. Donk, pou moun ki fè bagay nan dèyè, se aprè 7 jou li gen atenn efikasite l. Donk, se apati de 7 jou sa, l kapab kòmanse pwoteje moun nan kont VIH. E moun ki fè bagay nan vajen, li atenn efikasite sa aprè 20 jou. Se jèm VIH la sèlman PrEP la ede w konbat. Menm si w ap pran l, fò w toujou mete kapòt pou evite trape lòt maladi ak enfeksyon moun pran nan fè bagay. PrEP lan li menm se yon metòd adisyonèl de prevansyon ke li ye. Donk li vin ajoute a tout lòt metòd de prevansyon ke nou te genyen ki te egziste deja yo. Se sur ke PrEP li pote yon plis nan tout zam ke w te genyen pou lite kont maladi VIH la, ke se swa an Ayiti ou dan le mond antye. Kote ke ou ta kapab gen youn nan lòt metòd de prevansyon ki te la deja yo, yo ta fayi, men PrEP lan li menm, si w sou li, e l ap toujou la pou kapab kontinye ba w pwoteksyon total kapital kont maladi VIH. Prevansyon sa, moun nan fè l sèlman kont VIH sida, li pa pwoteje moun nan kont lòt enfeksyon ke yon moun kapab pran nan fè bagay. PrEP la te ede m lè m ap pran l, se nan fason ke mwen gon kyetid. Menm si m ta soti nan yon rapò seksyèl, mwen konnen ke m pa oblije enkyete m aprè chak rapò pou m panse al fè yon tès. Si mwen sou PrEP, mwen konnen ke mwen safe, m pa ap gen sida. M se un potitiez, m travay sou lari, m ap fè sèks pou lajan. Lè m itilize PrEP la, gen defwa m konn jwenn kliyan ki mande m fè sèks, l ap ogmante sou kòb la. Ya ke m konnen m pa ka sèvi ak kapòt la, kliyan pa vle kapòt la, i ya m eseye PrEP la avan sa, m ap kontinye sèvi avè l, paske PrEP la bon anpil. Mwen gen 9 mwa depi ke m ap pran PrEP. E mwen chwazi pran PrEP paske se yon medikaman ki trè efikas. Anplis de sa, mwen ap viv avèk yon fi ki teste pozitif e mwen, mwen negatif. E nou fonksyone alèz, jan moun souvan di a, chè nan chè ke m toujou teste negatif. Men se PrEP la, bon, kòm se yon prevansyon, m toujou fè li. E sa pa anpeche kòmsi pou m viv avèk li jan ke pou m viv, e mwen alèz, san pwoblèm. E m pran PrEP la, jan m di w la, kote ke okenn efè pa fèt nan mwen, e jiska prezan m toujou teste negatif. E m konseye moun toujou pran PrEP, e m toujou pran PrEP la tou. Menm si w ap pran l, fò w toujou mete kapòt pou evite trape lòt maladi ak enfeksyon moun pran nan fè bagay. PrEP la nan ti bout tan y ap itilize l la gentan fè prèv li deja. Pa egzanp, nan nouvo ka VIH yo, gen 49 pousan moun an mwens ki gen VIH nan San Francisco, peyi Etazini, ant 2012, ane PrEP te otorize nan Etazini, ak 2016. Nan peyi Brezil, gen ant 36 ak 37 mil moun ki fè metòd PrEP la konfyans, tandiske nan peyi Zanbi ann Afrik, se apeprè 100 mil moun ki deja adopte metòd PrEP la pou yo pwoteje tèt yo. Gen anpil jèn ki difisil pou yo defann seksyalite yo, pa egzanp, nan rapò seksyèl, e swa se de moun ki fè sèks tranzaksyonèl, se de moun ki fè sèks pou lajan, ou se de moun ki jis pa ka negosye kapòt. Donk, dikou, PrEP la se yon bagay ki rann moun nan otonòm, li jis depann de tèt li, li pran yon konprime toulèjou. Se pa san rezon ki fè OMS, Òganizasyon Mondyal Lasante, prezante PrEP kòm youn nan prevansyon k ap ede nou mete bout ak viris VIH la nan tout mond lan. Dabò, ann di ke ministè a, peyi a, souskri a objektif 2030 Òganizasyon Mondyal Sida a, ki se objektif zewo sida. Donk, PrEP la li menm, menm travay li se pou diminye kantite moun k ap enfekte chak ane pa VIH sida. Lakay nou ann Ayiti, metòd PrEP la disponib nan plis pase 30 enstitisyon espesyalize. Pou w sou PrEP la, se pa yon bagay ou ka ale nan famasi pou w vin achte l, se yon bagay ki gratwi. Se nan de sit, de klinik, lopital, e sitou ki fè prevansyon VIH. M ale nan yon sant de sante ki pi pre e m ka si ke gen PrEP. Paske li pa tout kote. Gen kèk kote tankou Serovi, Poz, elatriye ki gen PrEP. Nan tout sant Fosref yo gen PrEP. Gen anpil lòt sant yo bay PrEP la. Epi kantite moun k ap kontinye fè metòd sa konfyans li pase 6000. PrEP la disponib ann Ayiti nan tou lè 10 depatman peyi a e sou sit ministè la byento nou pral mete lis de sant kote PrEP la disponib pou moun yo ka al pran PrEP la. Men m panse ke o nivo de kominote a deja mesaj la la e moun yo ap konn kote pou yo jwenn PrEP la. Men gen anpil moun toujou ki poko tande pale de li epi ki pa gen bon enfòmasyon sou li. Yon moun ki ta vle pran PrEP al nan sant ki pi pre lakay li an, mande enfòmasyon sou PrEP e si yo menm yo pa gen PrEP, y ap voye l nan yon sant ki bay PrEP. Tankou tout kote yo mete PrEP e tankou tout nouvo estrateji ke y ap mete an plas, se ke dabò, se ke moun yo pa konnen l. Popilasyon nou vle atenn nan, li poko rive jwenn ase denfòmasyon pou ki ta kapab pèmèt li, m kapab di tou natirèlman, li al chèche kote PrEP la ye pou l kapab pran mwayen de prevansyon sa a. Men avèk kanpay de kominikasyon ke nou gen atravè kominote yo dabò e ke nou pral lanse sou rezo sosyo yo, deja n ap met moun yo alèz pou yo konprann sa PrEP la ye e moun ki panse ke PrEP la bon pou yo a ap konnen pou yo ale vè sant yo pou yo mande PrEP la e y ap evalye yo pou yo ba yo PrEP la. Enplemante PrEP la ann Ayiti se yon gwo defi. Premye difikilte yo la deja. Men se yon bagay ki posib paske gen plizyè patnè ki met tèt ansanm ak Ministè Sante Piblik pou sa. Nan kad kanpay PrEP la, ministè la jwenn plizyè tip dakonpayman. Dabò, li jwenn akonpayman Leta ameriken atravè PEPFAR, USAID e lòt patenè teknik e finansye nou yo ki sou teren an ki disponib k ap travay avèk nou depi prè de 20 tan nan kad lit kont VIH sida ann Ayiti. Pou fè PrEP la vin yon reyalite ann Ayiti, chak patnè yo jwe wòl pa yo, yo enplike yo nan nivo pa yo. Depi PrEP la rive sou popilasyon an, sa vle di yo konnen l epi yo adopte l kòm mwayen prevansyon. Ap gen gwo pwogrè, rezilta yo ap trè bon pou peyi a. N ap deja sou wout pou fè jèm VIH la kaba. PrEP la se youn nan metòd prevansyon VIH sida ki pi efikas pou le moman, kote ke moun ki pi a risk yo e moun ki pa gen aksè ou ki pa alèz nan lòt metòd prevansyon yo ap kapab anpeche tèt yo pran VIH sida. Donk nou panse avèk metòd sa a, nan 10 an, n ap gen de rezilta remakab nan kad lit VIH sida. Batay pou konbat jèm VIH la se batay nou tout. PrEP la ap ede nou rive lwen. Ann pote kole, ann fè mesaj la pase. Paske avèk PrEP la gen espwa. Konsèy la pa lòt. Pou m ta bay yon moun ki a risk oubyen ki vle pran PrEP yon konsèy, mwen di l ke se t ap yon bon chwa pou li. Paske yon feeling yon jou ka detwi tout vi w. Pandan 5 minit, kèlke segonn, m pa konnen pou yon bonè ke, yon bonè k pral mennen malè. M oblije toujou pwoteje tèt mwen. Si m konnen ke m renmen fè sèks e m pran plezi nan sèks, dayè se yon plezi. Epi, m di, bon, m ap pwoteje tèt mwen, m ap pwoteje tèt moun ki nan vi m nan tou. Si m pa yon moun ki fidèl oubyen m pa oblije fidèl, m pran PrEP. Dikou, m pwoteje tèt mwen. Konsèy m ap bay avèk yon moun, kit yon fi oubyen yon gason ki nan pozisyon m, maladi VIH de nos jours se pa yon maladi ki ka tiye w. Premyèman, fòk ou priye, fòk ou gen lafwa, dezyèmman, fòk ou pran medikaman jan yo ba ou l la. E twazyèmman, vin genyen PrEP k ap ede w avèk patenè w la. Sa vle di ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Se pran medikaman yo dabò jan ke yo ba ou l la. Avèk PrEP la, n ap rive pote laviktwa sou jèm VIH la. Dokimantè sa a fèt pou yo itilize l nan enstitisyon sante yo sèlman.